mwen menm, Mewa, yo ta di m Faramon ta fè m sa, m ta kwè? Faramon wi, se konsa mwen menm a Faramon ye. Bon, m pral kot Fonkris pou m tande sa l ap di m. Pase fò m eksplike l sa Faramon fè m nan. Se sa k fè m pa nan bagay zanmi. Yo t ap di m Faramon fè sa, m ta kwè? Faramon se konsa wi. Hehey! Zanmi! Yon moun ki kwè nan zanmi, mwen se moun fou ye. Paske, yo pran pòz yo zanmi w, se poutan se afè pa yo y ap regle. Se yon bagay yo wè y ap chèche nan men w. Paske yo pa zanmi w vre. Hum! Moun, antoulèka, m pral kot Fonkris pou m eksplike Fonkris bagay la, pou m tande sa l ap di m. Hum! Talè m al sou foutbouk ak tiktok, m al distrè m wi. Ah! Ou wè l chita la a? Pè Mewa, sa k pase papa? Sa k ap fèt gason? M la wi frè. E pa m ba w menm. M nan peyi a. Men, se mwen k pou vin lakay ou, ou pa konn lakay ou. Ah monchè Pè Mewa, monchè. On de nèg pa gen tan monchè Pè Mewa. Ou pa gen tan. Ah monchè Pè Mewa. Pa fatige w monchè Pè Mewa. Sa k pase menm? M mande pou pase wè m. Ou pase, pase ban m la. Ooh gason m, ou pa mande m koz. Ou konn Faramon? Faramon di m. Eh, pa nèg byen avè w la, se byen avè w, sa misye fè w la menm? Sa w gen a misye la menm? Ah! Monchè, ou pa mande m koze. Se mwen k ap ba w. Monchè, moun ki fè zanmi konfyans, se moun pèdi. Ou konn kòman m te byen avèk Faramon. Ou konn kòman m te ye. Ah ah! Mwen menm m son vye lepè, misye son jèn bway menm jan avè w. Èske m ka nan fanm Faramon? Hum! M ka nan fanm Faramon? Faramon di l ap touye m. Tandiske son nèg m te konsa avè l. Son 6 yon 9. Ou ka konprann? Yo toujou di w, lè w granmoun se pou w chèche won w. Men m pa t wè Faramon te yon nèg konsa. Pou menm jan gade m vin lakay ou m pa wè w, etanke mwen menm s on pèsonaj, hum, ou s on ti jenn. Men jan w respekte moun, jan w ye nan zòn nan, m wè ou s on bon nèg, m toujou ap bay konsèy, e ou menm tou lè m ap fè yon bagay, ou di m kòman pou m fè l, e pa vre? Ebyen, Faramon nan baz anba a, m ap pase m tande nèg y ap trip sou mwen, o, m ap bay kòb, Faramon ap manje. Hum, mwen menm ki konsa Mewa, Ah monchè, ou wè son blag nèg y ap fè. Pou kounye a m vin kote w pou w di m sa w panse nan sa. Mwen m di m p ap fè zanmi ankò. Pè Mewa, m pran san m, m pran tan m pou m tande sa w di m. Monchè, gon bagay ou pa ka konprann antanke granmoun. Lè granmoun ou ye, ou fè eksperyans nan lavi. Lè w ap fè zanmi Pè Mewa, gon pakèt bagay pou w idantifye nan moun w ap zanmi an. Pè Mewa, tout moun pa ka zanmi w. Gen moun se salye pou salye w Pè Mewa. Gen moun se rankontre w kontre avè l nan wout, gen moun se blag ou bay avè l. Tout moun pa ka zanmi w Pè Mewa. Ban m di w yon bagay, lè w ap fè yon zanmi Pè Mewa, ou pa wè kòman moun fè zanmi. Zanmi an ou genyen l, si se nan travay lè w ye, zanmi an ou fè l pa rapò avèk travay la. Kounye a yo kòlèg de travay ou, kounye a w ka jere zanmitay la nan travay. Se travay la k fè nou zanmi. E moun pè miwa, se lekòl la ki fè w rankontre avè l. Kenbe amitye lekòl la. Zanmi se yon bagay ki presye pè miwa. Fò w gade sou moun w ap zanmi an, kòman pou w jere zanmitay la. Gen yon pakèt moun ki tou ap tou gen pwoblèm avèk moun. Ou pa ka nèg yon moun pou gentan vide tout vi w ba li, ba l tout pèmisyon nan lavi w pè miwa. Se sa. Kounye a moun sa pi devan, l ap ba w pwoblèm, kounye a w pral gen pwoblèm paske w pa t konnen chwa moun pou fè zanmi. Konsèy mwen pou ou pè miwa, mache di bagay sa tout moun. Lè w ap fè yon zanmi, pran san w, pran tan w, gade pou w wè èske moun nan gen menm objektif avè w oubyen avè w. Paske si nou pa gen menm objektif, nou pa gen menm vizyon pou n al menm kote, zanmitay la ap kraze. Fò w gade nivo moun pou w ap byen an. Paske gen moun ki pa nan nivo pou byen avè w. Paske gen moun se tan li vin pase, li prale. Pè Miwa, monchè, fè pridan nan zanmi w ap fè a. Paske, konsa, si se konsa w ap chwazi zanmi, hum, regrèt sa pou w pran. Pran san w frè m. Wi monchè, ki zanmi? Se menm jan avè w, se menm jan avè w nan zòn nan la, ti bway la la, nou konn pale, m la. Etanke yon granmoun, nou pale. Men sa k touye m nan, se paske li di konsa m nan fanm li. Yon granmoun mwen ye m gen madanm an mwen, hein, e timoun li. Monchè, m pran sanm, m pran tan m pou m tande w. Ou di yon pakèt ekip bèl pawòl la. Monchè, pawòl sa yo, m ap pran yo kòm leson. Kounye a la, m ap konn a ki moun pou m di bonjou, a kiyès pou m pa di bonjou, a kiyès pou m manje, a kiyès pou m pa manje. Hum, kiyès ki ka zanmi m, kiyès ki pa ka zanmi m. Kounye a, ou moutre m kiyès ki renmn m. Hum, monchè, m pa t regrèt m te vin la. Paske sa w di m yo, m pran leson. M pran leson. M ap konn kiyès pou m zanmi, kiyès ki pou pa zanmi. Monchè Pè Mewa, m byen kontan tande sa m di w la. Ou pral konprann kijan pou w fè zanmi. Enben frè m, ou p ap nan pwoblèm lè w byen pran swen w jan m di w la pou fè zanmi. Tèt ou ap poze, paske ou pa pral nan pale anpil a moun. Dakò Pè Mewa? Monchè, mèsi pou konsèy yo. E sa k fè m vin, m renmen lè m ap dyaloge avè w wi. Pa fatige w Pè Mewa monchè, pa fatige w. Monchè, pale tande, n ap pale tande. Dakò. Kòm se ou menm ki gen kay, m ap toujou vin lakay ou. Pè Mewa, a monchè, n ap wè, n ap wè Pè Mewa, n ap wè, pa fatige w. Anben oke gason. Pa fatige w.